Mèsi Laprès Pale Tele. Mèsi e tout ekip la ki prezan nan non pèp ayisyen an. Nan non tout BSAP ki gen sou teritwa nasyonal la. Jodi a BSAP Nòdwès prezan sou teritwa, sou fwontyè a pou l vin pote asistans li bay BSAP ki gen yon travay kolosal l ap fè nan kominote ayisyèn nan. Yon batay istorik ki vle di yon lòt Ayiti posib. Jodi a, BSAP Nòdwès la prezan. Se menm jan nou te kapab di nan batay la lè 1804 t ap òganize a. Jean-Jacques Dessalines te bezwen yon ewo. Jean-Jacques Dessalines te bezwen yon gèrye. Se pou t ap mande, ap kesyone, pou t ap di e kilè Kapwa Lamò t ap mete pye l sou sòl sa a. Arive Kapwa Lamò, epi se lè sa a batay la ta pral magonmen. Jodi a, se te dènye BSAP ki te gen pou l pile sòl sa a. Nan non Kapwa Lamò, nan non tout pitit peyi Dayiti, jodi a, BSAP Nòdwès lan parèt kòm Kapwa Lamò pou l vin bay ranfò, pou l vin bay asistans li sou tout fòm, jan li kapab e bay asistans li. E nan non tout kominote ayisyèn nan, sa ki nan lavi nasyonal, sa ki nan lavi kominal, nan lavi entènasyonal, e nan non responsab nasyonal enstitisyon sa a, nan non direktè depatmantal enstitisyon sa a, e k ap fè yon travay kolosal pou pèp ayisyen, enben jodi a, BSAP vin di pèp ayisyen, nou gen 3 okazyon nou rate nan peyi a. E se avan dènye okazyon, okazyon sa ye. Premye okazyon an, kote pèp ayisyen te dwe pran desten l an men, men nou pa t jwenn opòtinite a pou nou te pran desten nou an men, ebyen premye okazyon an se te lanmò Jovenel, prezidan peyi a, ebyen ki mouri, pèp ayisyen pa fè revolisyon an. Dezyèm okazyon an, se peryòd Bwa Kale, e nou rate sa, nou pa t fè l. Ebyen, avan dènye okazyon an, ki se okazyon kanal sa, okazyon rivyè Masak sa, ebyen, se avan dènye okazyon an ke pèp ayisyen e manifeste volonte l, ke pèp ayisyen manifeste devouman l pou l voye yon mesaj trè klè bay kominote entènasyonal partout ailleurs dans le monde entier pou ke nou di nou se yon pèp ki gran, nou se yon pèp ki fò, nou se yon pèp ki gen dinite e nou se yon pèp ki fè listwa. Nou se granmoun dans la matière historique. Ebyen jodi a, BSAP Nòdwès la vini isit tankou nou sanko Jean Jacques Dessalines e Kapwa Lamò ki te di an avan, an avan, e pèp Wanament la e BSAP e koube byen ba devan nou e pou ke nou di l kontinye kolabore avèk les agents de la BSAP pou ke nou gade wè nou pran destinasyon peyi sa an men e pou pèp ayisyen jodi a pou l pa di pa gen leta men pou l di wi gen leta paske si pèp la egziste wi gen leta paske pèp la pral konstitye tèt yo ansanm pou yo bay leta yon eleman de repons ki klè e pou l di nou se pèp, ebyen nou pral bay yon leta ki gen lejitimite, yon leta k ap defann teritwa, yon leta definitivman ki pral bay opòtinite avèk pitit peyi a ki deyò jodi a pou yo rantre vin envesti dan lagrikilti e pou ke nou gen yon anviwònman ki stab, se bay BSAP le bwa. Volonte gad anviwònman ki sou teritwa sa, ki nan tèt kabann sa, mesye BSAP e Nòdwès yo vini jodi a pou bay ranfò avèk Wanament. Nou di mesye, nou se ewo, nou se vrèman, vrèman, vrèman pitit Kapwa Lamò e nou di an avan, an avan, boulèt se pousyè. Tout jounalis ki prezan la, nou se Ayisyen. Jodi a, nou pwouve klè pou ke nou di, met tèt nou ansanm pou ke nou ka fè yon lòt Ayiti. E yon lòt Ayiti posib depi apati dojodwi nou reklame e rekòmande pèp ayisyen an prezante nan zye lemond. Nou gen anpil bagay nou ka fè avèk lanmou. E aksyon sa, se yon aksyon istorik kote ke pèp Wanament. Nou sonje yon bagay ki te soti, e nou vle pale de Kitanago, bwa Kitanago a ki te soti, Lèziwa ki rantre jodi a, ebyen, bwa Kitanago sa, li senbolize anpil bagay pou nou, ebyen, jodi a nou repete l nan mikwo laprès pou n di Kitanago, ebyen, rivyè Masak, jodi a, se pa ansyen masak pou yo masakre lèzayisyen, ebyen, rivyè sa, se yon rivyè ki pral masakre anpil tèt kanal ki pou wouze tèritwa e sou rejyon Nòdès la. E nou kapab di pèp ayisyen, soti nan dyaspora, retounen lakay, vin plante. Kote ayisyen ki gran nèg yo? Kote ayisyen ki boujwa yo? Kote milyonè ayisyen yo? Jodi a, agrikilti peyi a bezwen nou. Tèritwa a bezwen nou. Kanal la bezwen tout fòs nou pou n gade wè nan ki mezi nou menm nou pwofite okazyon sa a pou ke nou di viv Ayiti, viv Ayiti e viv BSAP, paske BSAP kondane. BSAP kondane pou l madre avèk pèp ayisyen an e pou l di nou se granmoun istorikman palan, ebyen an verite ki di an verite nou pral travay. Nou se nèg, nou se nèg, n ap retounen nèg, nou gen kouraj, nou ka travay. Viv Ayiti, viv BSAP pou yon lòt Ayiti ki posib. 2 oktòb 1937 se dat yo te masakre plis de 20 000 Ayisyen. Jodi a se 2 oktòb, sa dat sa vle di pou nou? Dat sa se yon dat li vle di anpil bagay paske BSAP selil Nòdwès la ki soti Nòdwès e ki senbolize nou ka pale de Kapwa Lamò ki vini nan yon dat istorik jodi a. E pou n di se pa kare nou apèn kare batay non, men fòk nou di la kesyon de batay, de rezistans, sa fini paske travay lan se pa kontinye l ap kontinye, se tout 10 depatman yo k ap rejwenn pou ke nou kontinye fè listwa travay e se yonn nan pi gwo sektè ki ka rann ke jenès ayisyen an rete lakay yo, yo pa al pran imilyasyon e lakay vwazen an. E fòk nou di istorikman palan, olye n ay koupe kann, n ay keyi tomat, enben jodi a nou kondane definitivman pou nou di dyaspora, kote ou ye nan tout peyi di mond, se vini pou vin envesti lakay ou. Paske dat sa se yon dat istorik, nou pral retounen fè istwa ankò pou limanite, nou pral retounen e fè listwa pou pèp ayisyen an, pou drapo peyi sa ka flote nan zye lemond, pou nou retounen di viv Ayiti, epi pou nou di viv agrikilti, pou nou di viv stabilite o sen de lanviwònman, epi pou ke nou di e pèp ayisyen an, nou mande volonte l, BSAP an jeneral, Brigade de Surveillance des Aires Protégées, e se sèl enstans e ki konsène, ki pwouve klè ke yo se Ayisyen tout bon. Nou se Ayisyen tout bon, e nou fè pati Gran Nò a, ke, e dizon nou ka di Christophe te di, olye l livre vil sa a, li pito redwi l an sann, e menm sou sann nan, n ap batay. Bravo lekip BSAP Wanament, e sa fè plezi ansanm ke nou deklare, ke nou di, olye n livre sa, nou pito goumen sou sann nan, e sann nan ap senbolize tè y ap kase nan kanal la pou nou, pou ke nou kanpe batay, pou ke nou di, yon lòt Ayiti posib ankò, epi viv agrikilti a. Men nan men, n ap avanse pou yon lòt Ayiti, pou yon lòt agrikilti. Viv Ayiti e viv BSAP, viv kominote, dizon nou k ap pale de moun Wanament yo. Mèsi anpil. Non pa w e kisa w ye nan. E non pa m se Agwonòm Marc Wilguens. Mwen se pitit Nòdwès. Mwen deja konstitye yon delegasyon de grande envergure pou ke nou soti dans le Nord-Ouest, pou ke nou rantre isi a, e pou ke nou vin di BSAP, otorite BSAP sou depatman sa. Pou nou di ajan yo, BSAP pa de, li son sèl BSAP sou teritwa nasyonal la. E malgre Nòdwès poko parèt, e nan tèt nou, nou di nou dwe parèt tankou kapwa. E pou nou di mesye, nou enjekte e san Desalin ki anndan nou an, nou enjekte e san kapwa lanmò, epi nèg mawon yo nèt an jeneral ki gen enèji pou ke yo batay, ebyen pou ke nou vin gade nan ki mezi nou menm nou ka pwofite okazyon sa a pou nou fè listwa e pou nou di Ayiti se yon gran peyi, nou se yon gran pèp, n ap mande lanmou, lanmou pèp ayisyen, lanmou ti tèt grenn sa nou wè a. Lanmou pou tout nèg ki konnen yo gen gwo nen. Lanmou pou tout fanm ki konnen yo se nègès. Lanmou pou tout Ayisyen k ap envesti maten kou aprèmidi. E nan non tout lekip. E sa fè nou plezi pou ke nou prezan jodi a la sou tèritwa sa. Pou ke nou di ann avan, ann avan, ann avan, ann avan, ann avan, boulèt se pousyè nan non tout lekip. Wòl ou jwe nan BSAP se kisa? Wòl mwen jwe nan BSAP, mwen se reprezantan sou depatman Nòdwès Ayiti. Depatman Nòdwès la ki konstitye e 3 awondisman, awondisman de Mol Sen Nikola, e lawondisman de Pòdepè, awondisman de Sen Lwi di Nò. Donk jodi a se reprezantan depatman ki prezan la ansanm avèk nou pou ke nou vin gade wè e bèl aksyon istorik sa k ap poze pou listwa e pou laverite. Ebyen jodi a nou di frè BSAP nou yo, Nou fyè paske. Fonksyon, fonksyon li menm. Ki fonksyon? Fonksyon an se direktè depatmantal e enstitisyon an Nòdwès Ayiti. Mèsi bokou. Pou konbyen jou nou la? Onètman, si m di nou pou konbyen jou nou la, paske m ta di w demen si Dye vle m pwale, men pito ke chak maten w leve, ou ka jwenn nou, ou kesyone nou. Chak maten, lannuit kou lajounen, depi solèy la leve n prezan, depi lalin nan, leswa, depi w wè lalin nan, konnen nou deja prezan sou sòl sa a. Nou prèske depi nou met pye nou la, toutotan sa nou bezwen nou pa fin jwenn li, epi ebyen fizikman, espirityèl, nou pap deplase kite espas sa a kote nou ye a, nou mete pye nou, nou mete pye nou pou nou di lanmou e bon travay avèk tout nèg kreyòl, tout fanm kreyòl, tout nègès yo nèt an jeneral pou nou travay nan enterè pèp ayisyen an. Nou vini avèk 2 delegasyon pou nou gade kòman nou kapab reponn kesyon sa a. Mèsi anpil e sa fè plezi. Bonjou, amen, kounye lò mal ban mwen ki radòt sa. Mèsi, sa fè plezi. Labou, gen labou, gen labou, gen labou. Donk, jan sa fè plezi, se ke nou pral gade wè kòman nou pral bay jèn mesye yo la pou ke nou fasilite mesye yo yon respè randevou avèk yo. Mesye, peyi a dwe nou sa. Peyi a dwe nou. E pèp ayisyen p ap regrèt paske nou se gason. Nou se gason fè san fè, mesye. E kontinye di e imite e Christophe. Paske Christophe di olye l remèt li klè, di l sa. Sann nan l ap kanpe sou li. L ap goumen. Mèsi paske ajan BSAP yo pa achtab. Sa vle di ke nou la pou ke nou fè tout sa nou kapab fè pou peyi sa. An esperan ke kominote entènasyonal la jodi a, yo pa pral tann se leta, yo pa pral tann se leta ki pou ba w akonpayman an pou vini la. Menm jan ke m ta dwe gentan vini la deja, men koz ke vi ke se pa yon administrasyon piblik, definitivman ki asime responsabilite an matyè de tout resous yo, an deyò resous imèn, ebyen nou pran di tan pou ke nou gade wè kòman nou ka prezan la. Antouka, sa fè m plezi, jodi a se 2 oktòb, ou konnen 2 oktòb sa, 1937, kisa l te reprezante pou nou an Ayiti. E sa fè m plezi nou la ansanm avèk nou. E jodi a yo te pwomèt nou pou nou pa t sou espas la. Men malerezman nou la kanmenm, e nou jwenn ranfò de Nòdwès. Sa mérite a felisite. Donk moun ki ranfòse nou la, sitou depatman Nòdwès la. Toutafè, toutafè. Antouka, pa gen pwoblèm mesye, nou pral fè yon ti pale avèk lòt gad yo, lòt gad ki la yo. Nou wè kòman n ap fè sa ansanm. Mèsi anpil. Donk, se ou menm k ap fè. Non, okontrè, okontrè, fò m di w mèsi, ou menm. E lakay ou nou vini. Donk, rejyon se pou ou li ye. Jodi a, m santi m fyè, etanke Ayisyen, etanke pitit Kapra Lanmò. Nou vini bò isi a la pou nou vin pote soutyen nou avèk BSAP nan Nòdès. E nou menm, nou soti Nòdwès peyi a. Malgre difikilte, men nou ateri kanmenm. Nou make prezans nou etanke pitit Nòdwès. Sa m ap di tout popilasyon Nòdès la, felisitasyon ajan BSAP Nòdès yo ki te kanpe tòf anfas Dominiken ki pa t vle ki lage batay la. Ki te kanpe breng yo pou fè batay la. E batay la ap kontinye, e l ap kontinye, li p ap kanpe. Mèsi.